Bonjou, bonswa. Jodi ankò nou tounen sou yon lòt videyo ankò ki pale sou netwayaj. Paske nou jwenn anpil moun k ap di nou konsa ke èske enstriman yo tou yo bezwen netwaye paske enstriman yo pa kapab pran kowona. Ebyen jodi a nou vin reponn kesyon sa, nou vin reponn kesyon sa avèk tout moun ki t ap tann nou. Ok, nou vin reponn kesyon sa avèk tout moun ki t ap tann nou. Ok, ou menm ki apèn moute sou chanèl la, k ap gade videyo sa, si w potko fè sa, n ap mande w enskri non w nan kanal la, yon fason pou w kapab manm chanèl la. E ede nou fè yon bagay, pataje epi like, kòmante nou pou di nou kòman w retire pòsyon pa w la. Ok, pa bliye nou te di w ke nou pral reponn kesyon sa ke anpil moun ap poze nou. Wi, li bon pou nou netwaye enstriman yo, paske yo bezwen nouriti sa tou. Nou bezwen netwaye yo premyèman pou ede yo, ok, pou ede yo, sitou egzanp pawè, tou sa, nou konnen y ap bezwen retire pousyè nan yo, ok, gita yo, jeu de batterie a, oubyen Fender a kèlkonk, oubyen enstriman sa yo, tout sa yo, mikwo yo, y ap bezwen dezenfekte, y ap bezwen dezenfekte chè la, y ap bezwen dezenfekte e tout enstriman yo nèt, y ap bezwen netwaye. Poukisa? Ou menm ki antanke mizisyen ki vin pou bat oubyen ki vin pou jwe kèlkonk, kenenpòt enstriman w jwe a, se pa enstriman k ap pran, si gen, k ap pran maladi an, men se ou menm ki vin manyen enstriman sa a, men se ou menm ki vin e bay enstriman sa a k ap enfekte. Ok? Egzanp, yon sèvis ap fèt, menm kote sèvis la li menm l ap fèt, gen yon mizisyen ki apèn fin jwe, epi li lonje w gita, oubyen li lonje w de bra yo. Ebyen, kisa w bezwen fè anvan? Ou bezwen pran yon ti kòl pou pase nan men w, ok? Jis m ap pwoteje tèt mwen, ok? Ou konprann? Li enpòtan anvan ke ou pran de bagèt yo pou al sou batri a, pou pase yon ti alkòl nan yo. Anvan w manyen bwa mikwo a, hein? Li enpòtan pou ou toujou retire pousyè nan yo, lave bwa mikwo a, lave chèz yo ki sou chè la. Ok? Pase ti alkòl nan kòd gita, nan kòd gita. Ok? Fender, pawè, miksè, tout sa yo, li enpòtan pou nou netwaye yo paske l ap vrèman bon pou yo anpil, anpil. Non sèlman l ap bon pou aparèy yo, l ap bon tou pou nou menm k ap sèvi avèk yo a. Paske ou gen dwa di aparèy la p ap fè m pran maladi a paske m anndan tanp lan. Ok, men pa bliye, li gen de pousyè kèlkonk ki ladan l, ou pa konnen kote pousyè a sòti, ou pa konnen ke sa. Se menm jan tou, wi, pou anndan mezon lakay ou. Li enpòtan pou siye chayna, li enpòtan pou siye fè kabann nan, li enpòtan pou chanje dra yo detanzantan, li enpòtan, ok? Li enpòtan anpil pou lave, ok? Pou lave tout sa ke w ap sèvi yo. Ok, menm jan yo poze n kesyon, èske enstriman sa yo menm yo bezwen netwaye tou? Èske enstriman sa yo menm yo kapab fè moun enfekte epidemi an? Nou vini pou n di wi. Li enpòtan, mesye dam. Li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan anpil. Li enpòtan, li enpòtan anpil. Ok? M panse ke w ap konprann. Kounye a la, w ap gen yon chanjman. Kounye a la, w ap pote sa k rele yon lòt figi. Lè ke w pral jwe, ok? Lè ke w pral jwe, oubyen anvan w monte sou aparèy yo. Ok? Videyo sa a te enpòtan anpil pou te tande. Kote ke ou konnen ke li enpòtan pou nouri enstriman ke n ap sèvi yo. Anndan legliz la, anndan kay la, kote kenenpòt sa l ye a. Se te zanmi w. Newkender.